À cet effet, prèv siprèm renmen Bondye pou nou, se kado sèl grenn Pitit li a pou mond lan kapab sove. Jan 3, vèsè 16. Otreman di, pa genyen pi gwo fason, pi bèl fason ou kapab montre yon moun ou renmen l lè ou bay lavi w pou li. Isi, frè m ak sè m yo, nou kapab konprann renmen an se pa yon senp santiman, se pa yon sansasyon emosyonèl. E sa nou fè panse a Pyè ki te di a Jezi, M prè pou m bay lavi m pou ou, m prè pou m mouri pou ou. E Jezi ta pral di l, avan kòk chante, w ap trayi m. E se sa ki te rive vre. Renmen an, frè m ak sè m yo, se yon fòs enteryè, yon fòs sou pa andan ki pouse nou vle byen lòt la, ki pouse nou chèche fè tout sa nou kapab pou nou rann lòt la ere, erez. Renmen ki vrè a, li pote nou fè dè sakrifis. Renmen ki vrè a, li fè nou bliye pwòp tèt nou pou nou kapab fè lòt la alèz. Jezi, pou l kapab pirifye nou de tout peche, pou l kapab arache nou au pouvoir du mal, li aksepte bay pwòp lavi l pou nou. E se konsa sa te ekri, sa te enskri nan pwojè Bondye pou nou te kapab gen lavi, lavi ki p ap janm fini an. Kòm legliz, frè m ak sè m yo, konfyans total nan Bondye ki sove nou nan Jezi Kris, ban nou fòs, ban nou kouraj pou nou kapab mache jwenn Bondye, menm si chemen an difisil, menm si chemen an fè nwa. Chemen lafwa ak lesperans pa yon chemen fasil. Pafwa, tankou Jezi, nou tonbe. E se gras Bondye ki relve nou e ki pèmèt nou kontinye mache. E pafwa tou, tenèb, fènwa anvlope nou, nou pèdi, nou dewoute, nou kite chemen solidarite, nou kite chemen kominyon, nou kite chemen jistis la, nou kite chemen konpasyon an, nou kite chemen mizerikòd la, nou kite chemen padon an, nou kite chemen rekonsilyasyon an, nou kite chemen ospitalite a, nou kite chemen verite a, nou kite chemen senserite, chemen fidelite a, nou kite chemen obeyisans a Bondye, nou kite chemen renmen an, nou kite chemen lavi a, e nou anprente pa inyorans oubyen de fason enkonsyan oubyen pou yon enterè kèlkonk, chemen egoyis la, chemen divizyon an, chemen enjistis la, chemen ipokrizi a, chemen endiferans lan, chemen vanjans lan, chemen enfidelite a, chemen dezobeyisans lan, chemen èn nan, chemen lanmò a. Alò, nou bezwen, frè m ak sè m yo, limyè Lespri Sen an pou kapab klere chemen nou vè Bondye. Men sitou, nou bezwen limyè Lespri Sen an pou kapab ilimine kè nou, konsyans nou, pou nou kapab wè byen sa nou dwe fè. Nou bezwen egalman ouvri espri nou pou nou akeyi pawòl Bondye a ki pa sispann rezone nan kè nou e atravè lakèl Dieu nous invite à la conversion du cœur. Dye envite nou pou nou kapab tounen do bay mal la e pou nou kapab tounen nou vè li menm. Alò, moun nan ap gen pouvwa pou l reyalize vokasyon l ki se renmen, dans la mesure où li akeyi nan kè l renmen Bondye a. Par Lespri Sen, Bondye gaye gras li, renmen li nan kè nou, pou nou kapab vin tounen des bâtisseurs d'amour, moun k ap simen renmen. Nan Jezi Kris, li manifeste pou nou renmen sa a. E.